Mwen salye tout moun k ap swiv videyo sa. Alòs, objektif videyo a, se chèche tout jèn ayisyen ki toupatou nan mond lan, ki ta renmen travay an liy pou yon konpayi ameriken. Ebyen, mwen pote solisyon an pou ou. E mwen pwofite di w sa ke w p ap regrèt, se yon bon konpayi. Donk, si toutfwa ou enterese de biznis an liy, kote w lakay ou ap travay, w ap fè kòb, ebyen ekri biznis nan kòmantè a, ou di mwens nan nimewo ke mwen pral kite nan deskripsyon nimewo a, e nan deskripsyon videyo a, ekri nan nimewo sa, konsa w ap jwenn mwen sou WhatsApp, m ap ba ou plis detay de videyo a. Alò, eskize pou ti bri ke nou tande yo, men m espere ke nou kopye sa mwen di yo. Anfèt, m ap tann tout moun ki enterese de biznis la. E se yon bèl biznis. Donk, chak semèn, w ap gen posiblite pou fè ti lajan ou. Bon, m di ti lajan. Donk, ou ka, selon jan w travay, ou ka fè 200, 300 dola, 500 dola, jiska 1000 dola pa semèn. Donk, se pral ou menm, se pral swivan objektif ou, detèminasyon. Donk, m ap tann tout moun ki enterese de biznis sa. Donk, kenpòt kote ou ye a, ou gen aksè, ou kapab benefisye avantaj sa. Dakò, mèsi.